Just imajine w ap travay, w ap touche chak mwa oubyen chak kenzèn, epi depi lajan antre nan men w, li fini nan yon badje. Lajan pa janm sifi pou fonksyone, w ap viv nan yon ensètitid total. Nenpòt ti maladi, nenpòt ka inatandi ke w ta genyen sifi pou mete w nan tèt chaje. Ebyen, se nan sitiyasyon sa a ke plis pase 50 pousan moun k ap viv Etazini ap viv chak jou. Sitiyasyon sa a, yo rele l paycheck to paycheck. Kisa paycheck to paycheck la vle di? Ann di ke w ap travay, w ap touche chak 15 jou oubyen w ap touche chak semèn. Men, a chak fwa ke w touche kòb sa yo, kont an bank ou li toujou rete a zewo oubyen prèske rete a zewo. Paske depi menm anvan lajan sa a rantre, li te gentan swa pwograme pou depanse pa rapò avèk nesesite ke w genyen, oubyen w te gentan dwe lajan sa a depi avan menm li te rantre. Sa vle di ke yon moun ki viv paycheck to paycheck se yon moun ke depans esansyèl li tankou manje, lwaye, transpò, kat de kredi elatriye, se de depans ke li toujou konte sou yo nan pwochen lajan l ap touche an pou kapab rezoud yo. E anpil fwa, lajan li touche pa menm ase pou kapab reponn avèk bezwen sa yo. Se sa k fè ke ase souvan, moun ki viv paycheck to paycheck se moun ki toujou genyen dèt, sitou dèt kat de kredi. Paske anpil fwa, lè genyen yon depans inatandi, pa egzanp, machin ou ba w yon pwoblèm, kòm ke ou ap viv paycheck to paycheck, ou pa genyen kapasite reyèlman pou sere lajan oubyen pou fè ekonomi, ou souvan a amòti depans sa yo sou kat de kredi lè w genyen. Sa ki vin konn rann moun sa yo souvan yo genyen dèt kat de kredi oubyen dèt pwòch oubyen moun ke yo souvan prete lajan nan men yo. Si w se yon moun k ap viv paycheck to paycheck, nou envite w veye pwochen videyo nou an kote nou pral pale de kèk konsèy nou kapab ba ou pou w kapab wè kòman ou kapab eseye amelyore sitiyasyon finansyè w. Se te Koze Lajan ki antre lakay ou, n a wè nan yon lòt videyo.